Salut, salut tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl paw la. Nan ribrik sante m se richès pa m, sante m se richès mwen. Ay, fanmi m yo, si w pa gen sante, ou pa ka fè anyen. Ou pa ka fè anyen. Ou mèt te gen lajan, ou te gen milyon, tout sa w te ka genyen, depi w pa gen sante, ou p ap ka fè anyen. Epi n ap di w tou, byenvini nan ribrik sante a. Jodi a la, nou pral pale w de movèz alèn, paske gen yon moun ki mande videyo sa, m kwè l ap itil tout lòt moun tou. Nou pral pale de movèz alèn, movèz alèn, konprann? Pa bliye abòne ak chanèl la, pataje videyo, kite yon kòmantè, voye zanmi w, fanmi w al abòne ak chanèl la, konsa w ka ede nou. Movèz alèn nan li menm tou, gen anpil bagay ki ka fè w gen movèz alèn, ou konprann? Movèz alèn nan se yon maladi. Ou konprann sa m vle di w? Ou ka gen jansiv ba w k ap senyen k ba w movèz alèn, ka gen kari dantè k ba w movèz alèn, manje cho. Lè w manje cho tou vin bay pwoblèm nan desann nan estoma w, vin ba w movèz alèn. Anpil bagay ka ba w movèz alèn. Ou konprann sa m vle di w? Men nou pral pale w kèk ti medikaman natirèl, kèk ti remèd natirèl ou ka pran la, ki ka ede w. E sa w ap bezwen, sa w ap bezwen, w ap bezwen e fèy mant. Èske nou konn fèy mant? Mwen kwè nou konn fèy mant, Ayisyen pa gon fèy Ayisyen pa konnen. W ap bezwen fèy mant, konprann, avèk yon pake pèsi, konprann. Si pake pèsi a gen anpil, w ap pran mwatye ladan, konprann. Ou p ap pran tout pake pèsi, w ap pran mwatye nan pake pèsi avèk fèy mant, konprann. W ap bezwen 4 sitwon, w ap bezwen 4 sitwon, fèy mant, bikabonat, konprann. Nou konn bikabonat wi. Yon pake bikabonat, konprann. Yon pake kanèl, w ap bezwen kanèl. Nou tande sa m di nou an? M di nou ap bezwen 5 bagay. W ap bezwen fèy mant, w ap bezwen yon pake pèsi, w ap bezwen 4 sitwon, w ap bezwen yon pake bikabonat, w ap bezwen yon pake kanèl. La se avèk bagay sa w pral fè remèd pou movèz alèn nan k ap ba w pwoblèm nan. Konprann ki fè w pa ka pale men nan bouch tout jounen, w pa ka pale devan moun nan. Men sa w ap fè. Kòman w pral fè remèd la? W ap lave fèy yo byen lave. Ou konprann sa m vle di w? Fèy mant ou, pèsi, pake pèsi a, w ap pran mwatye ladan. Ou konprann? Pa bezwen tout pake a. Si gen anpil, pran mwatye. W ap byen lave yo la. Ou konprann? Lè w fin byen lave yo, ou mete yo bouyi, ou konprann? Ou mete yo bouyi nan bon valè dlo, ou konprann? Ou mete yo bouyi nan bon valè dlo. Lè yo fin bouyi, aprè 10 minit, ou mete atè. Konprann sa m vle di w la, ou mete atè, ou pran sitwon yo kounye a, ou pire yo, ou pire sitwon nan sa w sot bouyi a. Ou sot bouyi fèy mant ou, ou sot bouyi kanèl ou, ou sot bouyi e pèsi, ou konprann? Ou konprann sa m vle di w? Kisa w pral fè kounye a la? W ap pran sitwon, ou pije ladan, ou pire ladan, ou mete, lè w fin mete l atè, w ap mete l nan yon boutèy pou ka konsève l. Ou konn kisa w pral fè, bay dlo, bay sa, l ap bon, l ap bon pou ou, men li p ap ba w vye gou paske gen kanèl la k ap bay bon ti gou. Ou pral sèvi avè l kòm dlo bouch lè w fin bwose. Ou konprann? Lè w fin bwose, ou sèvi avèk sa kòm dlo bouch. Ou souke nan bouch ou, klòdòp, klòdòp, klòdòp. Ou konprann? Ou souke pou souke nan bouch ou. Ou sèvi avèk bagay sa, ou fè kòmsi yon dlo bouch. W ap fè yon dlo, yon beny de bouch natirèl. Beny de bouch natirèl. Ou konprann? Se konsa w ap fè beny de bouch natirèl sa, k ap retire movèz alèn nan bouch ou, k ap dezenfekte bouch ou. W ap lave fèy yo byen lave, ou mete yo bouyi nan bon valè dlo, paske w pral konsève bagay sa nan yon boutèy, e pou yon boutèy, yon bokal, m pa konnen nan kisa w pral mete l. Lè w fin mete l bouyi, epi pije sitwon yo ladan, pije 4 sitwon ladan. Ou konprann? Epi ou mete pije 4 sitwon ladan. Se konsa ou prale retire movèz alèn nan bouch ou. Gen anpil fason ou ka retire movèz alèn nan. Gen lòt fason toujou, men ban m gentan ba w yon lòt fason ankò, byen rapid ou ka fè sa. Lòt fason ou ka fè sa ankò, ou ka pran 4 grenn jiwòf, kraze nan bouch ou chak 3 zèdtan. Tande sa m di w la wi. Yon bagay fasil wi. L ap ba w vye gou wi, men ou konnen. Se movèz alèn nou bezwen retire epi, ou konprann sa m vle di w. Ou pran 4 grenn jiwòf, ou kraze nan bouch ou chak 3 zèdtan. Lè w kraze nan bouch ou, pa vale grenn jiwòf yo non. Ou souse kòmsi se yon sirèt ou t ap souse, ou voye dlo, ou bwè dlo kò desann. Ou konprann, ou. desann, alò ou jete mach la, ou bwè dlo a. Lòt fason ankò ou ka fè, m ap ba w fason toujou pou retire movèz alèn nan. Paske si l ap ba w pwoblèm fò w retire. Men kòman ou ka fè ankò. E w ap bezwen yon vè dlo. Tande sa m di w la, w ap bezwen yon vè dlo. W ap bezwen vinèg yo fè ak pòm nan. W ap wè vinèg pòm nan, w ap wè vinèg pòm nan, w ap wè gen desen pòm nan sou li. Ok, avèk sèl fen. Ou konprann? Avèk sèl fen. Sa w ap fè? W ap mete yon kiyè vinèg pòm nan nan vè dlo a ak yon kiyè sèl fen, epi w ap gagare nan bouch ou, w ap gagare nan bouch ou, e ou gagare dlo a nan bouch ou, ou jete. Ou gagare jis ou fin ak vè dlo a nèt. Vè dlo a, w ap itilize li nèt. W ap mete kiyè sèl fen an nan vè dlo a. E w ap mete, m te di w, w ap pran sèl fen, vinèg pòm, e pa nenpòt vinèg non, vinèg yo fè ak pòm nan. Se avè w ap sèvi, ou konprann? W ap mete vinèg pòm nan, w ap mete yon kiyè vinèg pòm nan dlo a, nan vè dlo a, w ap mete yon kiyè sèl fen nan vè dlo a, epi lè sa la kounye a la, ou pral gagaye nan bouch ou. Ou gagaye nan bouch ou, ou gagaye, ou gagaye jis ou fin ap vè dlo a nèt. Se konsa w ap ka retire movèz alèn nan. Alò m ba w plizyè fason ou ka retire movèz alèn nan. M kwè ke w satisfè de videyo a. Kite yon kòmantè, pataje videyo, voye fanmi w, zanmi w al abòne a chanèl la. Se konsa w ap ka ede nou. Paske nou pa mande w lò, nou pa mande w dyaman. Se sèl sa nou mande w, pataje, abòne, like, kòmante, ou menm ki poko abòne. Pa bliye ke sou chanèl Samuel Eprem Evitation Production nan ribrik Sante m se richès pa m. Pase yon bòn jounen, n ap kwaze nan lòt videyo. Ke Bondye beni.